Sou aplodisman, n ap resevwa mesaj. Glwa a Dye. Bondye beni w. Bondye beni w, legliz. Ann nou di ansanm, mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Wi, mwen beni non Bondye, mwen ba li glwa. Mwen gen rezon pou m di Bondye mèsi. A chak fwa nou kapab pase devan w, a chak fwa nou ka gen opòtinite pou nou kenbe mikwo a, se yon gras, se yon favè, nou pa ka pa remèsye Bondye. Paske gen moun ki te fèt menm dat avèk nou men yo ale deja. Genyen pye yo kase, genyen ki malad, genyen ki kouche sou kabann lopital ki entatat. Men nou menm, Bondye fè de pye nou la, de ponyèt nou la, de zye nou la n ap gade, nou gen rezon pou nou di Bondye mèsi. Aswè a, nou santi nou plis ke kontan pou nou nan lye sa a, pou nou kapab nan kay sa a, e n ap disfruta 40 jou. 40 jou anyèl. Chak ane nou toujou òganize 40 jou. Ane 2024, Bondye ap pale avèk nou atravè 40 jou sa. Men m ta renmen poze asanble a yon kesyon. Kibò nou jwenn vèsè nou pote pandan 40 jou a? Matye 11, vèsè 28, se la nou jwenn vèsè e nou pote, n ap distribiye bay chak moun nou rankontre. Men, atravè vèsè sa a, nou leve yon tèm pou nou pale. Se sou tèm nan yo mete nou aswè a pou nou medite. Kòman tèm nan di? Sonje kote Bondye te pran w. Sonje kote Bondye te pran w. Ane a, nou te kapab di nou wè kòman Bondye li menm pale avèk sèvitè li yo pou l kapab e reveye nou pandan 40 jou. Nou pase anpil 40, nou tande anpil mesaj, e Bondye fè anpil bagay. Men ane a m santi Bondye vle fè yon bagay ekstraòdinè. M pa konnen kisa l ye, men lè m ap gade tèm nan, lè m ap gade nou nan revèy, lè m ap gade tèks nou pran, lè m ap tande tèm nou tire a, m di gon bagay. M di Bondye vle fè yon bagay. Premyèman, nou nan revèy. Pandan 40 jou nou nan revèy. Nou te ka fè revèy la san n pa pran okenn apui, san n pa pran okenn tèks, e nou te kapab fè 40 jou. Paske revèy se pou nou reveye. Revèy se pou nou souke kò nou. Revèy se pou nou reveye, pou nou wè nan kèlke domèn ke n ap dòmi, nan kèlke domèn ke nou lwen Bondye, nan kèlke sitiyasyon ke nou bliye egzistans Bondye. Nou te kapab pran revèy la sèlman epi nou fè pwogram nan ane a san nou pa t pran yon vèsè biblik. Paske anndan mo revèy la, nou jwenn anpil bagay ladan. Men Bondye vle nou akonpanye avèk pawòl fondamantal ki nan Labib. Li di vin jwenn. Li di vin jwenn, ou menm ki fatige, ou menm ki chaje, vini, ou mèt vini. Ou pa bezwen enkyete w, ou Ou pa bezwen gade sou gwosè chay la. Ou pa bezwen gade sa k ap pase. Ou pa bezwen gade konjonkti tan an. Ou pa bezwen gade kòman sa ye, kòman sa prale. Letènèl di w vini. Men, pandan l ap di vini an, e l flache sèvitè a, e l di, Sonje kote Bondye te pran w. E se la a nou jwenn anpil pwoblèm, se la a nou jwenn anpil difikilte. Paske lè w ap gade tèks la nan Matye chapitre 11, sou fason tèks la itilize, ou te kapab di Matye chapitre 11 sèlman gen 28 vèsè. Men lè m gade m wè gen plizyè vèsè ki akonpanye l. Sa vle di, se pa senpman vini, gen lòt bagay tou. E sa m pa tande yo di anyen de sa. E se la a anpil nan nou, nou tonbe. Se la a anpil nan nou, ni mwen ni ou antanke kretyen, nou fè fay. Paske m kapab di, si w ta di yon Ayisyen pou l pot pwoblèm bay Bondye, y ap ba l pran. L ap jwenn pwoblèm pou l bay Bondye. L ap jwenn difikilte pou l esplike Bondye. L ap jwenn moman difisil pou l esplike Bondye. E se la a tou yo fè nou anpil abi. Se la a tou yo fè nou mache nan jèn maten, midi, swa. Yo di nou vin rakonte Bondye pwoblèm. Yo di nou pote pwoblèm yo bay Bondye. E Ayisyen chaje pwoblèm, pa gen kote jèn nan ye, yo pa la. Pa gen anyen, pa gen kote yon senbal ka frape pou yo site non Bondye pou pa jwenn Ayisyen. Menm si se te vodou. E poutèt sa w jwenn anpil prèt katolik, ou jwenn anpil, anpil bòkò, yo fè jèn. Yo fè jèn paske yo di w mèt vin ak pwoblèm pou t bay Bondye. Men lè n gade tèks la, Jezikri pa senpman di sa epi l fini. Li di vin ak pwoblèm nan kote l bon mwen. Men aprè l pa di vire do w ale. Li tèks la pou w wè sa l di. Li pa, aprè l pa di vire do w ale. Li pa di vin depoze pwoblèm epi vire ale. Li pa di ban m pwoblèm yo epi ale. Li pa di sa. Non, li pa di sa. E se la a anpil nan nou nou tonbe. Gen moun, malgre l gen anpil tan legliz, malgre l gen anpil tan nan levanjil, sou domèn eksplike Bondye pwoblèm, li se yon veteran. Men sou leson ke Bondye enstwi, sou leson Jezikri ap bay, sou enstriksyon levanjil, li zewo. E poutèt sa, ou konn jwenn moun nan legliz, ou wè moun nan, an menm tan, li vle kretyen epi pou l payen. An menm tan. Li vle kretyen e an menm tan an tou pou l payen tou. Poukisa? Li kretyen paske l konnen nan bò pou l pote pwoblèm bay Bondye, la l fò, la l kretyen. Men nan enstriksyon yo, nan prensip yo, nan leson yo, kote li zewo. E sa ap kraze nou. Gade kisa Jezikri di. Jezikri di, Pote pwoblèm ou an vini. Pote chay ou a vini. Chay k ap kraze w la, pote l vini. Doulè k ap ravaje w ou menm ou pa ka fè anyen ladan an, pote l vini. Epi, pran jouk pa m nan, mete l sou zepòl. Jouk pa m nan, li pa lou. Chay pa m nan, li pa lou. Sa m ap ba ou a, li fasil pou w pote. Li di, Pran leson nan men m. Pran enstriksyon. Pran fòmasyon. E se sa anpil nan nou meprize. Se sa anpil nan nou meprize ki fè ke malgre w legliz, ou se yon malveyan. Malgre w legliz, ou se yon mechan. E ou pral wè Jezikri pral di, sonje. Ou pral wè tèm nan pral di, sonje kote Bondye te pran w. Si m ta fin di bèl pawòl sa a, pote chay ou bay Bondye, ka m pa ta bezwen repete pawòl sa a dèyè. Paske, lè m pote traka a, m pote doulè a, men m ap tande pou yo di m kisa pou m fè. M ap tann fò yo esplike m kisa pou m fè. Fò yo di m aprè kòman sa ye. E nou wè anpil moun, nou gen anpil egzanp, anpil sèvitè ki pase. Bondye ansenye yo lasajès. Jezikri ansenye yo sajès. E se la a nou tonbe. Paske anpil nan nou konnen depi nou bay Bondye pwoblèm nan epi l rezoud imedyatman. Poutan, li pa fèt konsa. Ou ka gen yon difikilte k ap ravaje w, ou pa ka fè anyen ladan l, ou vin avè l, Bondye fè l. Men, Bondye pral fòme w nan fòmasyon Bondye. Hey, nan fòmasyon Bondye, pandan w pral pran fòmasyon nan men Bondye, ou pral rankontre ak de moman difisil yo rele eprèv. E se eprèv la, anpil nan nou pa vle. E pou eprèv la, anpil nan nou ap kouri. E nan leson w ap aprann nan men Jezikri, kit ou vle, kit ou pa vle, fò w jwenn eprèv. Paske fò l fòme w. Fòk li fè karaktè w. Fòk ou rete. Fòk ou pran fòmasyon. Wi, ou te vin avèk anpil bagay. Ou te vin avèk anpil pawòl. Wi, anpil plent. Anpil plent. Men, lè w fin bay Bondye yo. Paske, lè w fin bay Bondye yo, fòk ou konprann sa. Bondye pran yo. Bondye pran yo, men kounye a, l ap ba w sa w merite ki pou fè w fè moun, ki pou fè w fè yon sèvant, ki pou fè w fè yon sèvitè de Dye. E se la a ou pral kapab konprann, ou pral rekonesan. Paske ou pral sonje bagay la pa t fasil. Bondye te pran pwoblèm mwen yo. M sonje lè m t ap soufri jan Bondye te fè l. Men Bondye fè de mwen yon lòt moun. Men fò m dakò pou m pase pou m pran leson. Pou m rekonesan. Fòk mwen rekonesan. Pou w rekonesan anvè sa Bondye fè pou ou, men fò w pran leson, paske se nan leson ou pral aprann rekonesan. E se sa ap kraze kilti lakay nou. Nou kapab gade nou wè jan peyi a ye. Lidè k ap gouvène lakay yo di la rekonesans se yon lachte, men la rekonesans c'est un savoir, se yon konesans. Rekonesan se pa yon lachte, men se yon savwa, se yon konesans. E m ap di w aswè a, si ou pa rekonesan, si w se yon moun ki pa rekonesan, ou se yon mechan. Kit ou vle l, kit ou pa vle l, depi ou pa yon moun ki rekonesan, ou se yon mechan. Ou ka di, bon, m pa ka yon mechan paske m pa fè okenn ak. Depi ou pa gen la de rekonesans, ou se yon mechan. Paske konsyans nou, konsyans nou, Bondye mete l nan nou. Sa konsyans nou l ap travay. Sa konsyans la l ap travay, li pral fè w yon moun. Li pral fè w konnen kiyès ou ye, kiyès li ye. E lè w moun ou pa rekonesan, ou vin yon moun ki san konsyans. E anpil fwa, yo pran nou, yo fè nou priye, yo fè nou fè gwo priyè. Men sa pou nou aprann, sa pou yo montre nou, yo pa montre nou. E sa k fè, malgre tout sa nou fè, nou toujou nan pwoblèm. Malgre tout jan sa ye, nou toujou nan pwoblèm. Nou priye, nou priye, nou fè anpil bagay, men nou pa janm soulaje vre. E lè w vin ak pwoblèm nan, ou esplike l, ou esplike l, men lè w fin ou tounen ak pwoblèm, paske sa Bondye ap di w la ou pa tande. Anpil fwa, Bondye konn ap ba w enstriksyon nan yon mesaj, ou pwoteste kont mesaj la. Bondye konn ap fè enstriksyon ou, l ap fòme w. Li ba w yon mesaj, li voye mesaj la pou ou, mesaj la tèlman boule w, olye pou ta obeyi, olye pou ta mande Bondye kisa pou m fè, kisa w vle m fè, ou pwoteste. Depi w pa rekonesan, w se yon mechan. M vle w make mo sa. Kit anvè Dye, kit anvè yon moun ki te sipòte w, ki te fè yon bagay pou ou, ou dwe rekonesan avè l. Menm si demen si Dye vle nou vin gate zanmi, ou dwe rekonesan. Entèl te fè tèl bagay pou mwen, m rekonèt sa. Menm si demen si Dye vle moun t ap joure moun sa, moun t ap di tout kalite pawòl de moun sa, men ou menm, dwe konnen entèl li te fè tèl bagay pou mwen, ou dwe rekonesan. E sa nou bezwen yo, solisyon nou bezwen an, solisyon n ap chèche nan rakonte Bondye pwoblèm, nan di Bondye pawòl la, solisyon an p ap sot lòt kote, l ap sòti nan la rekonesans anvè Dye. Gwo montay ki devan w lan. E lè yo fè w fè priyè a, yo fè w frape pye w atè. Ou ka konnen montay la deplase, l apèn kanpe paske w pa rekonesan. Paske w pa rekonesan. M pral di w yon bagay. David, avèk la rekonesans. Labib di konsa, Se ak lafwa yon moun ka fè Bondye plezi, men avèk rekonesans. Nou pral wè aksyon David pral fè ak rekonesans. David anfas yon gè, istwa Golyat e David. David pa genyen gè a paske David te yon gèrye. David pa genyen gè a paske David te konn tire wòch. Non, non, non. Se pa sa k fè David genyen. Lè Golyat kanpe devan David, gade, David pral temwanye la rekonesan anvè Dye. Epi la a, David pral venk Golyat avèk rekonesans. David pral di, Si, lè m t ap veye mouton yo, lè lyon vin manje l, m goumen ak lyon an, Bondye pa kite lyon an touye m. Li temwanye la rekonesans. David temwanye la rekonesans anvè Dye. Aswè w gon gwo montay devan w, ou gon gwo difikilte, ou gen lontan w ap priye pou li. Epi lè yo fè w fè priyè a, yo di w frape pye w atè. Frape pye w atè, la ou di tonbe dyab, dyab la kanpe pye w atè. Ou konn sa pou fè? Rekonesan de sa Bondye te fè pou ou kèlke ane a. Epi di Bondye, si lè m te nan tèl pozisyon sa a, ou pa t livre m, ou pa t kite m mouri, m pa bezwen gade sa k devan m. Epi m gen batay la. Ou pa wè sa k kraze enstitisyon levanjil la? E fòmasyon, nèg yo pa fè fòmasyon. Nèg yo pa fè fòmasyon nan levanjil la, nan levanjil la epi nou vini woule atè, fèmen men, foure nan pòch, leve men anlè. Men si yo te esplike w kòman pou swiv Bondye, si yo te esplike w lè Bondye pran pwoblèm ou an men l ap fòme w ak de difikilte, ou t ap konprann. Ou t ap konprann. Ou t ap di, Bondye, lè m te fè gwo malad la, m pa t mouri. Men a, ti flèch sa a devan m nan, sa pa anyen. E se sa Bondye bezwen nan men nou. E avèk rekonesan, avèk rekonesan. Ou konn sa Bondye pral di de David? Akoz li rekonesan. Se pa akoz lafwa non l di sa. Se pa akoz lafwa David gen nan li non li di sa. Akoz de rekonesan Bondye jwenn nan David, li di David, un homme selon mon cœur. Se sèlman nan David li jwenn rekonesan sa. Sayil, si w ta pran istwa Sayil ak David, nèg yo nan menm pozisyon. Sayil nan chache bourik, li pran kouwòn. David t al pran l nan raje, yo vide lwil sou tèt li, menm bagay. Men lè Sayil rive nan pozisyon pou l konsyan ke l fè sa k pa bon, li pwoteste. Sa m sot di talè a wi. Anpil fwa, lè Bondye voye yon mesaj ba ou, l ap di w, reveye w, w ap dòmi nan tèl domèn, w ap dòmi, ou bezwen reveye w, ou bezwen leve. Olye ou dakò pou reveye pou sòti nan pozisyon an, ou pwoteste. E sa se plan ènmi an pou ou. Petèt sa ou bezwen gen konesans nan levanjil. E petèt sa ou bezwen ouvri zye ou nan levanjil. Pou konnen lè m ap fè yon bagay, lè m tonbe nan yon move pozisyon, epi m tande sa y ap di a, se dirèk de mwen l vini pou m leve. Men anpil fwa nou di si m pa poze tèl aksyon sa a, kòman kay la ap peye? Hein? N ap pwoteste, kòmsi nou pran Bondye a met nou kwè nou fè Bondye a yon Bondye ti tonton. E Bondye bezwen sèlman nan men w pou w konsyan ke l ka peye kay. Bondye bezwen sèlman pou w dakò, konsyan, konnen li kapab, li ka fè l. Epi djab. Aswè a m pa konn sa ou menm ou te gen ak Bondye, m pa konnen konbyen fwa yo fè w priye, w al Ayiti, w al nan jèn Mako, w al nan Makenson, w al nan tout jèn yo nèt, w al nan Shalom, depi se kote se bagay la fè pim ou la. Men aswè a, Bondye vle w kenbe grenn pawòl sa, rekonesan. Rekonesan de tout sa l fè pou w yo. Epi, sa k devan w lan, ou travèse l deja. Yo rakonte istwa yon dam ki marye. Dam nan gen anpil tan pa janm akouche, pa janm fè pitit. Li pa janm remake gwosès menm. Epi dam sa a, l al lopital, yo mare l, yo fè analiz, yo fè tout bagay, tout bagay soti nòmal. Yo di yo pa gen anyen. Men fòk doktè a ta revele bon bagay. Yo di pa gen anyen. Men yo pa janm, yo bezwen yon timoun, yo pa genyen. E dam nan rele yon sèvitè Bondye. Ou konnen lòm renmen doute, l ap panse kisa l ka fè. Paske si doktè di m pa gen anyen, yo konn di konsa, lè se mistik ki bare w, doktè pa wè l. Ah, dam nan siyale w papa. Dam nan siyale pou l mete l deyò. Epi lè l rele sèvitè Bondye a, sèvitè Bondye a gade dam nan, k ap esplike l sitiyasyon an, epi l di dam nan konsa, Ou te jèn, Bondye kenbe w pandan tout jenès ou. Li fè w marye ak mari w. Mari w pa gen lòt fi sou ou. Mari w pa leve nan nwit ap leve pati ap fè pachat. Mari w pa rantre lakay ou a dezè di maten vin ba w rès bo. Sa vle di viv mari w ap viv avèk ou lakay. Li di w sa. Imajine kote moun kanmarad ou yo ki te lekòl ansanm avè w. Gen nan yo k fè pitit, yo pa konn sa k mèt papa yo. Gen nan yo k gen de twa. Gen nan yo k apanye, k ap benyen nan labou, di y ap fè komès, lamizè toufe yo. Men ou menm gad jan w alèz. Gad jan w byen. Bondye fè w byen. Rekonesan de sa. Rekonesan ke Bondye fè w yon dam marye, ou pa yon pwostitiye, epi dakò, santi w byen. Santi w alèz ak Bondye. Santi w beni nan Bondye. Santi w ap viv nan gras Bondye. Rekonesan anvè sa. Se Bondye fè l, poukisa w pa gen de pitit ou menm? Poukisa w pa gen 4 pitit san papa? Poukisa w pa nan pwostitisyon? Ou pa pi bon pase lòt yo. Men se gras Bondye fè w. Satisfè. Kontanple w ak sa Bondye fè pou ou. E dam nan di, Sèvitè, m pa t konprann bagay la konsa. M pa t konnen. E sa yo nou bezwen nan levanjil la. Enstriksyon. Anseye moun yo kòman, kiyès Bondye a ye. Anseye moun yo kòman Bondye a fonksyone. Di yo kòman Bondye fonksyone ak moun. Paske, anpil fwa nou menm, se dezi nou an menm nou bezwen. E se sa Labib di. Apot Jak di konsa, nou priye anpil, men nou pa jwenn anyen. Paske nou priye mal. Yo fè nou fè anpil priyè vre. Yo fè nou fè anpil sa, priyè 4 faz vre, nou vire, nou tounen, nou fè priyè. Men nou pa jwenn anyen. Paske nou priye mal. Nou priye san enstriksyon. Nou priye san, e ou wè mwen menm, m deja di sa, Gen seri de bagay si pou m fè yo, si pou m fè pou m rich, m p ap rich. Paske mwen menm, plis tan m fè nan lapriyè, se pa pou m mande Bondye kraze dyab ni fè anyen, m di Bondye, kisa w vle m fè? Ki tip de moun ou vle m ye? Kòman w vle m viv? Paske mwen, mwen menm Oscar, m satisfè pou sa Bondye fè pou mwen. M satisfè. Paske mwen menm, nan bitasyon kote m sòti a, mwen, m pa ta dwe gen mikwo nan men. Paske ènmi an travay pou sa. M pa gen mikwo nan men. Men Bondye fè m vivan toujou. Bondye fè m pap fimen bòz. Bondye fè m pap manyen zam. M satisfè. Bondye marye mwen. M pa sanble moun ki ta pou marye monchè. M se nèg ki ta pou ap pran kouche, ta pou ap klere dòmi nan lari. Paske anpil nan tonton m yo e sa yo fè. Bwè kleren. Sa vle di m te kapab di m se ras kleren, men Bondye retire m nan vi sa a monchè. Li mete m nan fanmi legliz. N ap sèvi m satisfè wi. M satisfè m. Enben fi sa a ki te gen anpil tan sa a, aprè l fin konnen Bondye a konsa, epi l tout priyè l se mèsi Bondye paske w fè de mwen yon kretyèn, non sèlman w sove m men w fè de mwen yon dam marye, w fè m diferan pase tout kanmarad mwen yo. Kèlke mwa pita, dam nan ansent wi papa. Lè dam nan ansent li kriye, li kriye anpil. Paske anpil fwa chemen nou long, se nou k koz chemen nou long wi. Men l tou pre nou an. Labib di 1000 an se yon jou, yon jou se 1000 an, sa depann de ou. Sa depann de ou. Aprè dam nan fin konprann Bondye a konsa, aprè dam nan fin konnen kòman Bondye a ye nan domèn sa a, aprè kèlke mwa dam nan ansent e dam nan kriye, dam nan di m pa t konnen si e konsa Bondye a ye, m pa t konnen si pou m satisfè nan yon nivo konsa. Reyalite satisfaksyon sa a, avèk la rekonesans de sa Bondye fè pou li, dam nan ansent. Bondye ba l yon pitit. Sa dyab la t ap menase l pou mennen l ale a nan mank konprann. Ou konnen anpil fwa nou tonbe nan kan Satan e nou menm menm ki pot tèt nou ale nan mal konprann. Nan mal konprann. Nou pote tèt nou ale nan mal konprann, nan koute konsèy zanmi. Piske nan levanjil la pa gon bon enstriksyon, piske nan levanjil la yo pa enstwi nou byen, enben zanmi bò lakay w ap enstwi w paske fò w enstwi kanmenm. Wi. Piske nan levanjil la yo pa enstwi nou, yo pa ba nou bon enstriksyon, enben tonton w ap enstwi w, l ap di w vin fè kafe pou lwa yo. Paske fò w enstwi kanmenm. Fò w jwenn yon bagay pou w fè kanmenm. Men Bondye gen fason pa l li aji. Li gen fason pa l li fonksyone. Jezikri di, Vini, vini. Sa k twòp pou ou a, sa k nan lemonn ki twòp pou ou a, sa lemonn fè w konnen pa ka fonksyone a, sa lemonn fè w konnen pa ka mache a, sa lemonn fè w konnen ki pa ka reyalize a, sa w santi twòp pou ou a ki vle toufe w la, sa w santi twòp pou ou a ki vle fè w santi Bondye pa egziste a, Jezikri di, Vini avèk mwen. Men l di, Atansyon, depoze yo nan pye m, ou mèt bon mwen yo, pran pa m nan. Ou dakò pou pran pa Bondye a? Èske nou konnen anpil fwa, nou konnen anpil fwa, gen bagay n ap fè, se kontan nou kontan nou fè l, men nou pa enstwi pou li? Wi. Nou pa enstwi pou li, ou pa pran fòmasyon pou li. E lè ou pa pran fòmasyon pou li, se yon, kòman m te ka di sa, se yon kontantman, se yon chalè. Kòm m di mo a konsa, eskize m, se yon foli. E pou al rive nan lye a, demen si Dye ve, lè w pral rive anfas eprèv la, w ap lage sa. Ebyen, sa k pase nou anpil nan dirijan nou yo. Anpil nan dirijan nou yo ki tonbe nan lari, ki tonbe nan move pozisyon, ki fè lawont ak legliz. E sa k pase yo? Yo pa pran tan pou yo fòme. Yo pa pran tan pou yo konprann ki sa l ye. Yo pa pran leson. Yo te an difikilte vre, yo tande levanjil la, yo dakò, yo antre, yo dakò, yo vini. E lè yo vini, yo di yo men sa yo ka fè, men sa w ka fè, men sa w ka fè. Men san fòmasyon de Dye. San fòmasyon, san aprann konnen kiyès Bondye a ye, san aprann konnen kòman Bondye ap fonksyone, e lè yo vini, lè yo antre, yo wè kòman bagay la ye, yo wè sa yo ka fè, epi yo di se la menm m vle rive. E lè w pral rive la, gon kote w te dwe pase. E lè w pa pase kote w te dwe pase a, w rive la, paske pa bliye, lè w rive nan pozisyon sa, w pral anfas Satan. Ou pral anfas Satan le dyab. Ou pral anfas demon an. Ou wè dirije bèl? Lè w ap adore ou wè jan sa bèl? W ap mennen moun, w ap fè moun chante, w ap fè moun danse. Fò w pran fòmasyon pou sa. Fò w pase eprèv ou avan pou sa. Paske w pral anfas Satan. E lè w pa pran enstriksyon nan men Bondye, lè w pa pran enstriksyon sa Jezi bay yo, lè w fin rive anlè w ap tonbe atè. Sa ap trè lèd pou ou, w ap fè wont a levanjil. Èske w konnen mwen menm, m ap di w, lè gwoup adorasyon t ap fòme isi a, m te ladan. M te ladan. Al final, m di, Senyè, m pa vle antre ladan. Di m, ansenye m toujou. Ansenye m toujou. M santi de pa m fè a, de pa m fè a, m santi m rive twò lwen. Wi, m te ladan. De pa m fè a, m santi m rive twò lwen. M santi gen bagay m dwe konnen. M santi gen kote m dwe pase. M santi m dwe aprann kèk bagay toujou. E mwen menm, lè m plonje sou jenou m, m pral di w, nan tout pozisyon ou wè m ye nan lekòl dominikal la, Bondye fin fòme m avan l pale avè m, e frè Alexandre ki apwoche m. Li di m, m santi Bondye met sou kè m pou m adrese w. Mwen pral moute staf lekòl dominikal la. Bondye di m pou m envite w. Pou m medite isit la. M rete o pye de Dye. M gravi, m sibi tout sa pou m sibi. Pou m konprann Bondye a byen. Frè Alexandre rele m yon lè, l di frè Oscar nan 40 sa. M pa sonje ki ane non, frè Alexandre pa la. M pa sonje ki ane, li di m santi Bondye gen apèl sou lavi w, ou ka medite. Paske se li k konn a ki nivo, a ki nivo edikasyon an ye nan mwen. Se li k konnen kisa l mete. Se li k konnen kòman sa ye. Se li k wè vi m. Se li k konn vi m. M pa fè foli pou m vin fè yon bagay. M pa kouri vin fè yon bagay. E poutèt sa, paske anpil fwa, nou konn vle nou wè yon bagay ki bon, yon bagay ki enpòtan, Bondye bezwen moun pou fè l, epi n vin fè l, epi Bondye gade w li tchipe w. Oh. Li fè David sa. Bondye fè David sa wi. David di, Seyè, mwen, ou pran m nan raje, kote moun pa t wè m, kote moun pa t konnen m, ou mete m sou moun, gade kote m rete, kounye a mwen nan yon gwo kay. Se David k ap temwanye rekonesans l anvè Dye. Gade kote w mete m, gade sa w fè pou mwen, gade jan w leve m. M ap konstwi yon bèl tanp pou ou. Epi Letènèl di David, M kontan wi. M kontan ou gen bèl ide. Men e pa ou. M kontan, m kontan ou gen bèl ide. M kontan ou se yon nèg ki rekonesan. Nan tout Bib la, pa gen yon nèg ki rekonesan tankou David. Gade Sòm 139, gade kòman l fini. Gade pou wè, li pou wè kòman l fini Sòm 139. Aprè l fin di tout bagay, moun ki ènmi w, se pou yo ènmi m, se pou moun ki pa vle wè w, se pou m pa vle wè yo, l ap temwaye rekonesans anvè Bondye. Epi gade kòman l fini Sòm nan. Senyè, gade pou wè si m sou bon chemen an. Kondwi m. Ou menm, mennen m. Mennen m. Mennen m sou bòn vwa. Mennen m kote m pou m rive a. Mennen m kote w vle mennen m nan. Kote w vle ale avè m nan. Ou menm, mennen m. David. Aswè a, gen anpil moun ki wè anpil bagay yo ka fè pou Bondye, yo ka chante nan koral la, yo ka fè bèl ti kè, men li t ap bon wi si w di, Senyè, m ap rete nan lapriyè nan pye w. Fòme m. Fòme m. Ban m fòmasyon. Menm si w te wè 30 ane pase, depi w rete nan fòmasyon kay Bondye, aprè 30 ane a, li pral plase w nan plas ou. Men fò w dakò rete. Fò w dakò rete. Pa pran vèsè 28 la sèlman. De lòt vèsè yo kenbe l. Vèsè 28 la di nou pote pwoblèm nan vini. Anpil nan nou, nou pot pwoblèm nan vini, nou lage l atè epi nou vire do. Anpil nan nou vini, vèsè 28 la, nou vini ak vèsè 28 la, nou vide pwoblèm nan atè epi nou kontan. E lè nou kontan konsa, epi nou di, bon, si legliz la gen gwoup adorasyon, gen preche, gen edikasyon, m ap antre nan yo. M ap redi sa ankò. Lè w antre nan domèn sa, w al kanpe anfas demon. Paske konesans ou pral anseye moun k anfas ou a, dyab la pa vle l konnen. Kantik w ap fè moun k anfas ou a chante a, dyab la pa vle l chante. E ou menm, ou vin yon ènmi. M vle w konprann sa. Rete nan lekòl kay Bondye. Rete pran fòmasyon nan men Bondye. Rete nan lapriyè. Soyez conscient envers Dieu. Ke Bondye beni.